Friday, October 28th, 2016, the USA tour begins. Konpa Extreme presents Konpa meets Kizomba, featuring Konpa super producer and vocalist Crazy Beats. And the ladies' man all the way from Portugal, the Kizomba Prince. Performing live on one stage at Tantric Nightclub, located at 1070 North Main Street, Providence, Rhode Island, with special guest artists BGL Court and Be Nice. Music by DJ My Youth, DJ Fresh, DJ Ill Nice, and introducing DJ Bruno G Star from Portugal. Hosted by Annie Love, celebrating Konpa Extreme's 1-year anniversary. Doors open at 9 p.m. and we're going until 2 a.m. 18 plus to dance, 21 plus to drink. Be sure to catch Elisio's Early Bird Special tickets, available now for only $20. Log on to www.hwr.eventbrite.com or hotworldradio.com. Get your tickets now. For info and tickets, call or text 617-290-5434 or 857-615-3991 or 617-678-6053. Konpa meets Kizomba. Let's dance. Yeah, yeah, well, yuh done know it's your girl Sheba the Gaza Diva. I'm here represent for Hot World Radio, you know, 'cause yuh done know dem are the maddest and the baddest and the sickest radio inna 2016 and beyond. Yo, Hot World, inna mi heart you are mi number one, yeah. Man a look me, but him can't stand it. 'Cause dem a chat me, just show dem your picture pon mi phone and say mi good, good man deh. Hot World Radio, hot it up pon dem, 'cause you bad like that. Nu Look. Until when? Until forever. Bèl fanm kreyòl, Annie Love. Final touch. Donné, oui, je t'ai donné mon cœur dès le premier jour. Caprice ak susceptibilité fè w toujou ap kestyone. Jiska dat, pa gen anyen pou m repwoche, menm an panse m pa peche. N'empêche que ou pran le malin plezi pou ap minimize. M aksepte, m aksepte ase. Andire, mwen andire twòp. Gen moun ki konprann la solitude, se lè w pa gen pèsonn avè w. Poutan, ou ka byen akonpanye, enteryèman ou sèl. Mwen koube, m aksepte tout bagay, nan lespwa ke yon jou ou ta wè kijan mwen mizerab, ou ta trete m yon lòt jan. M aksepte, m aksepte ase. Andire, mwen andire twòp. Pa gen, pa gen enspirasyon. M ap detwi alenteryè lè m wè tan ap pase. Epi pa genyen anyen ki janm amelyore. You were my mentor, my inspiration, and my motivation. I made you better, you made me better. We were unbeatable. I gave you my heart, I gave you my love, gave you the best of me. But no matter how much I keep on giving, it is never enough. Si jis kounya mwen atriste, se paske mwen te kwè nan asirans ou te ban mwen. Fèmen je m, kite w mennen m nan direksyon w te vle. Jodi a si w wè m ap pale, se ke m vide. Men li papa, w a degaje. W ap pase che, monte. Pa kapab ankò, no puedo más, I can't anymore. Je n'en peux plus, pa kapab ankò, no puedo más, I can't anymore. W a degaje. Oh, se pa paske ou wè mwen renmen w pou w ap trete mwen konsa toulejou. Ou imilye m, ou meprize m, kote ou jwenn kouraj pou trete m konsa? If you don't want me anymore, why don't you say it loud and clear? What are you keeping me here for? Baby, just let me go. Let me go, let me go. If you don't want me anymore, why don't you say it loud and clear? What are you keeping me here for? Baby, just let me go. Oh, se pa paske ou wè mwen renmen w pou w ap trete mwen konsa toulejou. Ou imilye m, ou meprize m, kote ou jwenn kouraj pou trete m konsa? If you don't want me anymore, why don't you say it loud and clear? What are you keeping me here for? Baby, just let me go. Let me go, let me go. If you don't want me anymore, why don't you say it loud and clear? What are you keeping me here for? Baby, just let Friday, October 28th, 2016, the USA tour begins. Konpa Extreme presents Konpa meets Kizomba, featuring Konpa super producer and vocalist Crazy Beats. And the ladies' man all the way from Portugal, the Kizomba Prince. Performing live on one stage at Tantric Nightclub, located at 1070 North Main Street, Providence, Rhode Island, with special guest artists BGL Court and Be Nice. Music by DJ My Youth, DJ Fresh, DJ Ill Nice, and introducing DJ Bruno G Star from Portugal. Hosted by Annie Love, celebrating Konpa Extreme's 1 year anniversary. Doors open at 9 p.m. and we're going until 2 a.m. 18 plus to dance, 21 plus to drink. Be sure to catch Elisio's early bird special tickets, available now for only $20. Log on to www.hwr.eventbrite.com or hotworldradio.com. Get your tickets now. For info and tickets, call or text. 617-290-5434 or 857-615-3991 or 617-678-6053. Konpa meets Kizomba. Let's dance. Oh, sa k ye la? W ap tande Hot World Radio. Yeah. Okay, before we start, I know Yes, you wanted to, Naya. Can I say something? Go ahead. Yes. So, the microphone is yours. I know, since we were talking off the air, that Okay. Hot World Radio is going to be celebrating their 1 year anniversary. This whole month. 1 year. That's a great accomplishment. I Oh, personally. wait, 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 alive. wait, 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 wait. Bèl fanm, bèl fanm. What? Konpa Extreme. So, excusez-moi. Yeah. Is celebrating Hot their World one Radio year. is January. Okay, sorry. So wait, Konpa stay tuned. Extreme is celebrating their 1 year anniversary, so that's a Yeah. great accomplishment. Congratulations to you Thank you. guys. Appreciate I know that. we're doing a big party in Hartford, in Connecticut, right? We Yep. got two. There's We got two. We got two, October Friday and 28th. Saturday. Yeah, October 28th and 29th. Yeah, You because know. Konpa versus Kazumba. Yeah. Right, right. So It's not versus. It's a collaboration. I don't want Okay. people to think we're gonna be battling it out. It's not that kind of Okay. party. M a aprann danse pipi a. You know what I'm saying? Because Annie Love pral sou bò N ap wè si Ayisyen yo danse pipi and then Annie Love pral sou bò kizomba, so. Oh, yeah, m pa fè. Men, m sou bò konpa, wi, wi, wi. Nou konn kote w kanpe, papa, manman. So I just wanted to say congratulations to you guys. Thank you, Definitely Miss Belle Fanm congratulations. Creole. You guys have always supported me from day one. Of course. And I always got you guys back. Definitely. Of course You know, you I'll did. be there to support you. Turn up, party with you guys. Okay, cool. Okay, so I just wanted to make sure I put that out there. You know, you guys are doing a great job, Thank you, so keep Belle it up. Fanm. Thank you. Definitely Thank keep it up. You guys are my Appreciate that. second It's not family. easy. I know, I know. It is not easy. I learn every day Appreciate in this that. business. It's not easy. So keep doing what you guys Ain't are that doing. the truth, honey? Keep doing what you're doing. Did you just say, mm? Yes, yes, he did. Oui. So just keep doing what you're doing, you know what I'm saying? And just keep it pushing, keep it moving, because it's good to have these kind of, you know, platforms, you know? Because you gave me the platform to come on and to be able to talk about the work that I do and, you know, be able to talk about different events that I'm doing, and more people know me, you know, more because of you guys, you know, the radio and, Hell you know, yeah. different platforms that I'm able to come on and do. So I appreciate that. And I just want to say congratulations. And Thank month you, of and you're October, welcome. we turn it all the way up. Yeah. Hell yeah, baby. Hell yeah. So Turn it all the way up. I'm just gonna put that out there, you know. Of course, Saturday, you know, Saturday, samdi n ap nu look, it's my time, but Hell apre ale ale, Apre voye ale, apre ale ale, nou n ap pran peyi a back. Ok? Nou gon ti selebrasyon n ap fè sou radyo a. Dènye madi jedi a. M tou di nou sa, dènye madi pou mwa, n ap fè yon ti selebrasyon. You guys are gonna enjoy listening to us. We're gonna be live. Yeah, we're Who gonna be knows? We might turned have up. giveaways that day too. Who Maybe we have a knows? giveaway to Konpa Meet Kizomba. We might give away You a few know, tickets here and maybe, there. you know, we You got know. some things in store. We're gonna Hell work yeah. on it. Yes. But rete, rete la avè nou, ou konprann? Absolutely. But let's talk about this week, you know. This week in Boston, nou gen Nu Look. Yes. K ap Nu la. Look. They have their album release. Yes. And, you know, I expect them to say a word of encouragement. I feel like it's gonna happen anyway. So Yeah. I know that it's gonna be something nice. It's gonna be something well celebrated, and that it's gonna be a great, great event. Yeah. So, menm lè nou pa ka al Ayiti physically this week, just continue to keep them in your prayers. Absolutely. And then come out Saturday, come have a good time, come enjoy with us, come vibe. Nu Look ap byen depoze, you know, fè yon ti souri, fè yon ti pran plezi, paske nou pa ka ret kè mare. Yeah. You know, fò nou fè tèt nou klè pou nou konn kijan nou ka ede. Konprann? Vin danse. Vin danse. Ou konnen aswè a n ap vibe, n ap lage tout chan. Prèske tout chan Nu Look yo. N ap ba w ti feeling. N ap ba w ti feeling. N ap ba w ti feeling. And if we go a little over, it's just 'cause we're giving you some love, a quick little love. Fò nou bay love lan. E fòk nou pale de bagay k ap pase an. So nou konnen gen de bagay ki vrèman enpòtan. N ap pale sou tout. Yeah. All right, final touch. That's right. That's right. So, m konnen Final Touch pral lage yon lòt track. But anvan nou lage lòt track la, di m yon bagay bèl fanm. I hate when Annie gives me that look. M deja konnen. Go ahead. Di m yon bagay. Nan album Nu Look lan, ki chan prefere w and poukisa? Èske w gen chan prefere? I have so many. Pick one. Ah, that's so hard, Annie. Ok, bon m di w, ki, ok, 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 ok. Sa vrèman gen, m tèlman gen. Well, I have two, okay, I have two favorites. I have two favorites. Ok. Until When, which we just played. Poukisa? Until when? Until When, paske m renmen tèks la. Ok. M renmen sa li di nan mizik la. I've been there. I've done that. And I'm sure a lot of us, men and women, can relate to what he's talking about in the music. And what is he talking about exactly, honey? Mitchell Design! Genlè nou pral, li pral gen yon chan k ap di, Hot World Radio Design! Well, you know, in the music, si w tande mizik la, l ap pale de, you know, you in a relationship with someone who you love, and gen yon pil bagay ki pase, moun nan fè w, moun nan li fè devan w, oubyen li fè dèyè do w, whatever the case may be, but you accept, paske ou renmen moun nan, tèlman ou renmen moun nan, ou aksepte sa li fè. Ok. And at gon pwen ki rive, it's like, until when, kilè bagay sa ap sispann, when is it gonna stop? You know what I mean? Because I have a heart, I have feelings, I love, just like you do. You know what I mean? I do love. So anyways, I love a lot. So I, you know, I mean, I can go more into detail, but I think it's gonna go to a whole different. Okay, so we'll leave it right there. We'll leave it right there. Go into detail. No, go into detail. Until when? Until when? Nou gentan toujou there, go into detail. Nope, until when? M p ap tande Mitch. Pou okipe, pou okipe, and my other favorite song is Switch. Okay. Is Switch. Because nan mizik la, li pale kijan, how love, how you have control, you can switch love on and off. On jou, you could be, I'm in love, m renmen, da, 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 and then the next day, depi li fè yon nève, ou mete switch la off, ou di you done. No food, no love, That's real no right nothing. there. That's real. That's real right there. You know what I'm saying? Hell yeah. So I like, m renmen beat la too. It's so, it's a, like, upbeat konpa type of song, so I really like it. You wanna hear what I like about the song? The fact that his son is on it. The fact Oh, he's on this one too? It's the papi. That girl, yeah. Oh, the other track, yeah. That, and then he has a song with the, to his daughter. To his daughter. So here's the reason why I like that. A lot of times you hear these Haitian artists that are doing music, but they don't incorporate the family and for whatever. But I like the message that he's sending, and that's a conversation that people are always scared when, like, talk relationships with kids. People don't want to talk about that. It's don't have sex, don't have a boyfriend, don't have this because I said so. You get what I mean? So hearing it, so to me, what stuck out was the difference in his last album, in their last album to this album, was the variety of it. You know, so yes, I love Until When, like the relationship talks. I love the konpa, but I also like the, for me, the family piece that's added to it. Li bon lòt feeling. That, So, okay, let's, kounye a, here's what, hold on, before you get there. What gets me is my little nephew. One day, I didn't even know he was listening. M tande, papi. Oh, the song's not even playing though. Da, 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 la, someone. I'm like, who you talking to? He said, my dad. Konsa, wi. M di, oh, mizik la p ap jwe. Out of nowhere, ti gason, papi. M di, oh, okay. But that's good because that means he understood what the conversation was at such a young age. And if they always say, if you want to know if a song's a hit, let see how the kids react to it. How the kids react. That's right. You know? Absolutely. So that's what I loved about it. Daddy's Girl is, like I said, I have a lot of favorites on Nu Look's album, but Daddy's Girl, it reminds me of my dad. I think the whole album's your favorite. Yeah. It is. You know, it is. But, you know, it reminds me of my dad. You know what I mean? Because I can, it's like, lè l ap chante, it's tankou m ka tande papa m ap pale avèk on mesye, a guy who is in, you know, interested in me, like, you know, protect her, you know, love her. She's my daughter, she's my baby, protect her, love her, pwoteje l. That song hits home for me sometimes, especially since my dad is no longer here. But it hits home, you know what I mean? Sometimes I have to skip it because I'm like, no waterworks today. Not right now. But that's one of my songs. Out of those two songs, that's one of my very favorite songs that touch me most because, you know, I love to see, Listen, for fathers, especially the dads out there, your daughter is the you're the first man your daughter knows. You're the first man your daughter loves. You're the first man your daughter sees as, you know, this is the way that a man's supposed to treat me when I get older. Exactly. So definitely pay attention. Listen. Listen up, koute. But I'm Pay attention. Mesye, let me tell you, I never knew, understood the importance of my dad and my brothers until I grew up. I realized what, because there were certain things they said, and I was like, "Shut up, hater." Right. Straight up, you just don't want me. You just don't want me to love nobody. You just don't want me to have a boyfriend or whatever the case may be. But konsèy yo bay la, and then with my mom right behind them with that support. Yeah. If I wasn't for my father, who's very, if you know, very subtle guy, but sends subtle messages, and my brothers, and then my mom, like, the stuff that they said to me, it's now I understand. I didn't understand growing up. Yeah. It's now when I'm dealing with men or I'm encountering relationships, I'm like, oh my God. This is what they were And saying, it shows me how important it is that dads, like, when I see dads with their kids, I'm in love because I'm like, you need to love. To. And when I mean love on your daughter, love, because society has a way of, if you don't love on your daughter, if you don't show her what it's supposed to be, society have a way of, the internet's acting back up, they said. That's not us. But yeah, but okay, I'll come back to it. That's not us. Okay. So, Fikse internet ou a, ou genlè pran siklòn nan tou. So, like I said, to my dads out there, follow the new look style. Ou konprann, love your daughter and then show her what it means to be loved. Pa just di l non. Paske, ban m di w yon bagay. E pa sèlman love your daughter, final touch. Ou konnen, ti pitit yo, lè nou timoun, nou suiv papa nou. Nou wè kijan papa nou, you know, what allows a woman. So, like, if we see a man beating up on his wife, and that's our dad, we think that's acceptable because that's what we grew up seeing. That's what we see, yeah. So you have to, when you, so now that you have females, you should be respecting females anyway. That's right. But when you have a daughter, you now have a duty to respect women, period, because your daughter is everything. Your daughter sees everything, you know? So, you know, They sure do, especially at a young age, man. It's like from They're watching every little thing you do. You know, it's that, se mesaj li voye bay pitit, pou pitit li, mesaj li voye pou gason. And here's the thing, he could have did his daughter and forgot about his son. Yeah, but he But did it's both. both. Yeah. You get what I mean? So it's the value of your children, because you see your children's your legacy. So fò make sure ke you're the one that is instilling them how to love, paske society, Yeah. No mercy. No mercy. No mercy. Y ap pran timoun ou, y ap vòlè timoun ou, y ap devore timoun ou. Ou pa konn kiyès li ye. Yeah, and I like the fact too that, you know, with the song with his son too, he talked about women, you know, from a man's point of view. This is what you gotta be careful for, you know, watch out for, and so on and so forth. So I think both songs definitely has a great message that comes across in the music. You know what I mean? So I'm assuming that he's about to drop one of them. I know that Final Touch is over here working. Working. Right, Final Touch? Mm-hmm, that's Okay, right. So drop the music, n ap vini toutalè. AV. Avan n ale, n ap tounen, n ap What's going on, AV? Big up AV. What's good? What's good? Big up AV. AV, yo di m non, but m di yo wi anyhow. Uh-oh. Sa gen la? Oh, shoot. But, like I said, but, menm jan m di nou, on sèl randevou samdi swa, se Mosley's Ballroom. Si nou poko gen tikè, nou ka kontak Bèl Fanm, al sou paj Bèl Fanm, al sou paj mwen an. Menm lè yo eseye bloke m. Li sou paj mwen an kanmenm, pi rèd, kounye a la pi rèd. Ou ka jwenn enfòmasyon nan restoran yo, ou ka rele Bèl Fanm Kreyòl, ou ka rele Levi's. Yes. Tout moun gen tikè, tout moun ap la, n ap tann nou. Final Touch. Yeah. Ban m ti nou. We're gonna drop one of Annie Love and Belle Femme's favorite tracks. Wi. Even though they love the whole album. Anyway, Konpa Street. Kite Final Touch ap gen, li gon ti pwoblèm la. Li l ap fè ti jalou pou Ali. Anpil nèg ap fè jalou pou Ali. M deja pale avèk l, m mete l klè. M di weekend sa, Wi. Se weekend Ali. Se weekend Ali li ye. Se weekend Ali li ye. Ou konnen lòt semèn ou te mèt pran weekend. Lòt semèn, lòt semèn pou mwen. Lòt semèn pou mwen. Yeah, ou konnen King la li kanpe dwat, li byen fòme, li byen, you know Li kanpe byen dwat. M devan. Yo, lè ou wè King. king nan Oh, ap ok, chante ok, ok, Bèl Fanm Kreyòl. Thank you very much. Thank you very much. Ou jalou, wi. Oh, mezanmi. Bon, ah, Mitch, Oh, listen, I'm telling you, eh? all the fellas can take Let me some say something. pointers. Let me make you laugh. Ou konprann, se pa ke Mitch jalou, non. Mitch ap tann yon jou pou pale de li konsa. Ah wi. So, Mitch, si w bezwen yon tan pou l pale de ou konsa, pou bèl fanm pale de ou konsa, fòk, fòk, non, se pa sa, non. Fòk kite li enjoy ti moman la avèk Arly, e pou pran nòt, e pou konnen lòt weekend se pou ou. Se pou li. Pou l fin pran byen ti enjoy li avèk Arly, epi men m pa jwenn rès ma. Non, ban m di w, Arly pa la tout tan, ou la tout tan. Ou la tout tan. Non, men lè Arly vini pou l fini avè l, epi men m pa jwenn rès ma. Oh, mezanmi, sa se abi. Sa se abi. Bon, Arly, yo, gen moun ki bezwen achte CD, yo te mèt, èske yo ka jwenn li la? Kote y ap jwenn CD a? M jwenn tèks, yo bezwen achte CD a menm, èske yo kap jwenn li, ou konnen? M poko konnen. I don't know. We might have some at the bar. We might have some at the party to be able to sell. W ap bay CD lòt bò a? Rezève yon CD, rezève yon CD pou mwen, signed by Bèl Fanm Kreyòl, wi. Ou pa bezwen signature. Ah, ah, m pa nan siyen. Se Ali Vice. Non, m pa bezwen Ali. Ali Vice pa siyen. Se pou jwenn. Non, men, non. Ali p ap siyen, non, Ali Vice k ap siyen. Non, King Ali. King Ali ki ap siyen. Ki ap siyen. Non, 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 m pa bezwen King Ali, men Bèl Fanm Kreyòl. Bèl Fanm Kreyòl k ap siyen CD pa m nan, hein. Antouka, Final Touch, nou betize twòp, mwen. Lage track la, lage track la pou moun yo, pou yo vibe, pou yo ka tande nou, pou yo konnen. Samdi swa m ap tann nou, bèl fanm ap tann nou, bèl fanm pral bay gouyad, m ap bay yon ti gouyad tou. Nou te mèt gen yon liy, n ap tann nou, depi nou parèt sou plat la, chèche nou. Gouyad ap tonbe samdi. Tande, anpil gouyad ap tonbe samdi. Ou eksite, ou sou sa, fè sa. M sou sa. Anmwe. M sou sa, trust me. Lage l non. Ali vini, gouyad tonbe. Listen, whatever happens stays in Mosley, tande? M pa bezwen tande sou radyo, m pa bezwen tande m te wè bèl fanm nan yon kwen, tankou Mayou di nan yon kwen. M pral avèk ti kwen. Nan yon ti kwen. M pral avèk ti spike cam mwen an, m fout kò. Antouka, li pa gade, ou wè n ap bluff, n ap ri la, n ap vibe la, e paske samdi pral yon bèl sware. Make sure you guys go there. It's Saturday night. Vin bonè. Ok, se King Ali all night. Ali, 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 konnen m pa di Ali. Nu Look all night. Ok, Saturday, October 8th. Yes. Ok. Mosley's. Doors open at 8. Yeah. Right? Yes. Be there. Yes. Be there. Jolina, sa w gen la? Daddy, I'm sad. Why you sad? Why don't you go play with your toys? I wanna listen to Hot World Radio. Yeah, let's go. How we do, man? Yeah. Yeah. Let's get it poppin'. Yeah. Defwa m di pouki lanmou pa t gen yon switch pou n ta limen l, lè n bezwen sèvi avè l. Lè n santi l annuiye n, nou pase men nou etenn li. Nou bloke tout soufrans, bloke tout santiman. Konsa n ta elimine krim pasyonèl. Ta va siprime tout vyolans domestik. Pa t ap gen dlo nan je, ni kè kase tout lajounen. Cette histoire de vivre en stress ta va fini. Èske switch la on? Èske l on? Èske l off? Èske l off? S on opsyon w ta ka kontwole. Toutan. Èske switch la on? Èske l on? Èske l off? S on opsyon w ta ka kontwole. Sa ki jalou yo ta soulaje. Yo ta sispann poz aksyon irasyonèl. Depi yo gon ti dout, yo t ap mete switch la sou off. Tout movèz reyaksyon pa t ap janm egziste. I've been hurt so many times, se sa moun di. Lè yo pa gen sistèm de defans pou kè yo. Pou nou ta evite vini yon statistik de plis. Priye pou lachans envante yon switch konsa. Oh, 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 epi kite l ale pou yo. Robinson, Chico. Si mache. Pale anpil, jalouzi san rezon. Si l renmen sòti, si l pa bay afeksyon. Si w ta wè, tout jounen l nan telefòn. Mete l off. M pa bezwen konnen. M pa bon pou ou. Ah. Ebyen wa degaje. Degaje menm. Junior Bodovin. Oh, oh. Gade kijan m sezi. Hey, hey. Carel, ou di ou t ap mache ak switch ou nan men w. Ti mesye mwen kòmanse pou yo. Oh, oh, oh. Gade kijan m sezi. Dabò. Mesi Belizaire vin chante a djaz ou. We are back, we are back. Nou gon guest sou ligne nan. Alo, alo. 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 Yes, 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 yes. Yes, yes. Heavy. Hello. Ou tande nou? Ou tande nou? M tande nou wi la. Ok, ok, good. Sa k pase, sa k pase? Sa k pase? N ap boule wi la. N ap boule. Epi w ap dòmi? Dòmi? Non, m ap dòmi dimanch. Pale moun yo de fèt. Gen moun ki, m konnen, pou tout moun ki pa konnen, se sa se Ali Vice, yonn nan moun ki responsab fèt k ap fèt samdi an. Gen anpil moun k ap mande kesyon kote yo ka jwenn CD, èske y ap vann CD jou sa yo. Fè yon ti pale avè nou de pwogram samdi an. Yeah, yeah, actually, ap gen CD nan bal la pou vann vrèman. Ok. Ou konprann ke moun yo ka gen chans after the party a li ka siyen enpe CD pou yo. Nice. If, you know, if we have enough time, ou konprann? But, yeah, there will be CD available at the party for people to purchase, you know. Epi fèt la se yon bèl fèt li pral ye. Ou konprann, bèl fanm kreyòl kanpe rèd dèyè fèt lan, Annie, Yes. e team jèn moun, ou konprann, combine with Heavy, sa vle di se yon bagay moun santi bon k pral fèt la, bagay moun santi bon. Se bèl bagay, wi. So, m konnen nou sot bay plas yo. Èske w konnen si yo gen yon bagay espesyal k ap rive samdi? Kesyon m ap mande yo, se kesyon ke yo poze nou. Èske gen yon bagay espesyal k ap fèt? Wi, yo konnen se album release lan, e ale se Nu Look k ap la sèlman avèk DJ yo. Yo mande èske w konnen sa Ale ap pot pou nou? Wi, sa misye te fè, misye te mande m ki mizik k ap mache Boston nan new album nan, so I did my job. So m kontakte DJ Super Duke, Busy Finger, tout DJ yo ki Mayo, tout DJ ki nan club yo, SL, pou m konnen ki mizik ki mache plis sou moun yo, paske misye vle jwe tout mizik moun Boston renmen, paske djaz yo menm si yo pral tout kote, but yo konnen makèt Boston se yon makèt ki enpòtan anpil pou yo. Lè yo vin Boston, fò yo jwe pou yo satisfè piblik la, paske moun Boston e bèl moun, moun santi bon, moun fre yo ye, yo pa ka, djaz yo pa ka vin jwe nenpòt jan. Ou konprann sa k wè lè djaz yo al jwe lòt kote, yo mete t-shirt, jean sou yo, whatever. But depi yo Boston, ou konprann? Pa gen bagay sa. Yo pran fòm kò yo. That's right. Ou konprann? Paske yo respekte moun Boston. E yo renmen piblik Boston an tou. But what I can guarantee you, moun yo pral jwenn on Nu Look avèk on Arly Larivière kòmsi k ap just on fire, ou King la konprann? ap depoze. Djaz lan rèd. E, ou konprann? It's Nu Look time. Epi bèl fanm time tou. Paske premye fwa, yonn nan bagay special ki pral fèt, se premye fwa bèl fanm pral meet King nan. Ou konprann? Yes. Li renmen King nan, men premye fwa I'm so excited. li pral pale avèk King nan face to face, pou King nan di, ah, e ou bèl fanm nan, ok, bon Oh, wow. Yeah, premye fwa I'm gonna meet my king, finally. E menm la, m panse king lan te la deja. Non, ou pa king, I'm sorry, Final Touch. Wi, Final Touch ap fè jalouzi, mezanmi. Final Touch, nou pale deja, cheri. Ok. Epi, eskize m, wi, m pa t, lè m t ap antre pou m te pale a, m pa t panse m te an dirèk. M ap salye tout fanatik yo, tout moun k ap tande show radio sa a, avèk Annie Love, bon bagay, vwazin mwen. Moun nòmal, menm lè l pa janm chita lakay li. Ops, m pa t vle di sa. Kè! Apre w lage pawòl la sou emisyon an, m ap trape. Nouvèl la deyò. Nouvèl la gaye la. But, ou konnen, m pa lakay mwen paske m ap travay. M se yon moun m travay, m gen anpil bagay k ap soti. N ap konnen. N ap konnen. Nou pa pale de sa, konnen n ap pale de Nu Look. Nu Look. Nu Look k ap la samdi. Bon, a ki lè pou moun yo deplase pou yo la, pou yo ka jwenn, Bon, moun yo ka deplase lè yo vle, but toutotan w vini pi bonè, li pi bon. Paske one thing I'm gonna make sure that Nu Look ap anndan ples lan at 9:30, at 9 o'clock sharp. 9:30, 9:45, Nu Look lage. Ou konprann paske se sèl djaz ki pa gen pwoblèm mizik, Nu Look ka jwe from 9 a.m. to the next morning 9 a.m. Y ap jwe mizik, ou konprann? So nou pa nan bezwen jwe ta paske nou pa gen anpil mizik pou nou jwe pou moun yo, repètwa nou full. E Arly pwomèt moun yo pou l la early tou, pou l relakse avèk moun yo k ap nan VIP a, e avan ke l monte stage la pandan Super Duke, Easy Finger, Mario t ap rock crowd lan, misye ap nan VIP section nan, chilling with the VIP people, eating and taking pictures and doing all that stuff, yeah. That's what's up. Ok, gen moun k ap mande yo gen, y ap selebre fèt yo, jou sa yo vle vini. Èske ou gen, ou pale de VIP, èske gen VIP pou moun ki pou achte oubyen? Yeah, nou gon VIP section. N ap eseye fit in only 50 people in there. Nou pa pral mete twòp moun. Ok. Ok, just 50 people. Epi avèk official moun nan party an, moun tankou bèl fanm, tankou menm, tankou mwen menm ki kab antre in and out. But n ap eseye fit 50 people in there. Nou gen Lucky ki responsab pati manje nan VIP a. M kwè nan menu an ap gen yon shrimp cocktail, ap gen crab cakes, ap gen m kwè macaroni gratine, ap gen fruit, ap gen plizyè bagay, chicken wings, anndan pou moun yo manje, pou yo relax yo. Epi, we will provide drink to some people based on, you know, how much they pay. How much they pay. So who would they contact? Can you give them the number to contact for VIP? Paske gen Yeah, they can call me at 781 608 4898. 781. On my device. They can just either text me or call me, then I can make arrangement with them. Ok, mèsi pou sa. Èske ou gen dènye mo? M konnen ou okipe ou pran ti tan pou vibe avè nou aswè a, nou apresye sa anpil. Ou gen yon dènye mo pou tout moun k ap tande yo? Si m gen dènye mo m ap di moun yo, se please deplase bonè e al achte tikè nou, vin sipòte, paske bal sa e pa yon bal ti granmoun ap fè, se yon bal jèn gason. Vin pwomote jèn moun parèy nou, vin sipòte bèl fanm, vin sipòte Alivibe, sipòte Ti Mwen Jounen, sipòte Love Production, sipòte Annie Love, sipòte tout jèn, paske future a e nan men nou li ye. Si nou pa jwenn love kounye a nan men yo, then nou p ap janm ka kenbe pou nou hold it down, down the road. Ou konprann? So, one love Annie, one love bèl fanm, epi tout lòt moun ki nan staff la k anndan radio a. E m ap di nou one love, epi piblik la, kenbe medam yo la, paske l pa easy pou fi ap fè radyo isit, so chak lè m tande medam yo nan radyo, se yon bèl bagay. I'm loving it. Ok? Much love, Mèsi, Amy. Much Thank you. love. Bye now. Much love, bro. Thank you. Tout moun ki branche a, nou tande sa li ye deja. On sèl randevou li ye, se samdi swa, se Nu Look. Gen VIP, si w ta renmen VIP, si w ta renmen fè pati de VIP a, w ap selebre fèt ou, oubyen w ap selebre a new job, a promotion, nenpòt sa w vle selebre, se pa fèt sèlman. Si w ta renmen gen VIP, ou ta renmen vibe nan VIP, ap gen manje, ap gen kèk lòt bagay, ou te mèt rele 781-608-4898. Or send a text to 781-608-4898, epi n ap tann nou. Again, si nou ta bezwen tikè, nou te mèt al nou ka tcheke nenpòt restoran, Bèl Fanm, ou ka bay telefòn ou a tout afè, epi y ap tcheke sa. Yes, yes. Looking for tickets. They're 35 in advance. So I advise everybody get your tickets early. Contact me at 857-233-1003. On my Facebook page, I have a list of restaurants and stores that are also selling tickets. So if you want to go to the store and get a ticket, that's fine. I have limited tickets in my hands, so guys, get your tickets early. M deja gen twa moun ki rele m la pou tikè. So, you know, get your tickets early, and they buy, they're not just buying one, they're buying a few at a time. So, you know, I have limited tickets, so make sure you get your tickets early. Again, my number is 857-233-1003. Hit me up. And if you can't find, you know, if you can't find Bèl Fanm, AAV, depi w kontakte m, m ap konekte w avè yo pou jwenn tikè a, w ap jwenn yo nan restoran. Vini, l ap yon bèl, bèl sware, tankou di, depi 9h30, 9h45, l ap la. So, ann nou vini, ann nou vibe, ann nou enjoy. L ap yon long weekend too. L ap yon long weekend, w ap ka relax. So, tout moun ap chache fèt, tout moun vle vibe. I'm excited. M vrèman excited paske m renmen lè gen bèl pwogram nan Boston. M renmen gade, sipòte bèl pwogram. M renmen sipòte bèl bagay k ap rive. So, pwogram sa, se pa pou Ali k ap fè l, se pou nou l ap fè li. N ap vin enjoy mizik la, n ap vin danse, n ap vin bwè bwason. Bèl Fanm pral rankontre King nan. Sa e premye fwa. For my first time, I'm so excited to, 'cause he's somebody that I do admire in the music industry. He has music for days, okay? I've been listening to him since I was a little younger. Since you were a little baby. So, Since you were a baby. Since I was a baby. So, I'm very, very excited to be able to meet him and shake his hand, take pictures, you know. Yeah. Yeah. It's gonna be a fun night. night. Excited, Daddy. Gade, gade, gade. Listen. Relax. Final touch. Ban m di w yon bagay. Wè, son win li ye. Ban m di w, son win li ye pou ou, wi. Paske Li pa konprann sa, Annie. Son win li ye pou ou. Sa li pou mwen? A win. You know why? A win win li ye pou mwen? Ban m di w poukisa. Jan mwen renmen wins. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w poukisa. Yeah. Paske Ali p ap ka jere tout fanm yo. Li pa kapab. Ou konprann? So, valè fanm k ap debake la, sou gason. Men je bèl fanm pare la. Eskize m, eskize m. Tande sa m di w la. Pran advice epi pe. Valè fanm k ap lòt bò a pou Nu Look. W ap jwenn youn kanmenm. W ap jwenn. Ou pa bezwen pè. E pa menm youn w ap jwenn, w ap jwenn 3 oubyen 4. Menm 4, wi. E si w vle peye VIP a, Menm 5, wi, peye VIP a, ou jwenn 15. Wi, favorite number, wi. 5, wi. Ap chaje fanm anndan. So, I have to say this, I always have to express this, okay? Yeah. Mesye, please, guys. Please. Jalousie, dress nice. Dress to impress. Boston fre. Santi bon. Santi bon. Vin Santi fre, paske se djaz. Ali, li menm, li menm, li kanpe, li kanpe dwat, li kanpe, li toujou fre, li toujou santi bon. You guys have to be on top. And there's gonna be a lot of women there. So, w ap jwenn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 7, menm 10 menm, si w vle. Ka rive 14. But ou pa ka vini nenpòt jan. Fòk ou byen abiye, everybody come looking good, smelling good. Yeah. And we're gonna vibe. Alright. E si m pa santi bon, y ap mete m deyò? Ou pa antre. Mwen menm ki ap mete w deyò. Ou pa antre. Ou pa antre. Through the back door. Li pa menm nan parking lot, lò dat foure, lòt ti parking lot, lò nan ti kwen. At the back door, bitch. I see you afterwards. No, but I see you menm. Avèk ti vès sweater m nan. Ou konnen ti vès sweater a, wi, Jezi. Sweater sa ban m pwoblèm. Ou al fout mete. Antouka, n ap kontinye, n ap vibe, ou konnen gen anpil bagay n ap pale. Nou p ap rete twò lontan, but n ap fè yon ti vibe ankò. Nou fèt pale avèk Ali Vice ki responsab, ki yonn nan moun responsab gwo fèt k ap fèt samdi a. Jan l di l lan, se yon kote n ap ye, l ap fre, n ap byen mennen, n ap byen vibe, w ap gen chans pou wè King nan ap travay. E w ap gen chans pou byen enjoy, ou pa bezwen santi tankou prese. Paske se lòt djaz k ap jwe. Ou konprann? So vin vibe avè nou, vin relax, vin enjoy djaz la. Si nou bezwen VIP tikè, fè nou konnen. Si nou bezwen tikè menm al nan restoran yo, kontakte Bèl Fanm, kontakte Team Jèn Moun, kontakte Ali Vice, kontakte m, fè m konnen. E n ap fè sa rive pou nou. Ok? Final touch. Yeah. Chan pou nou yo. I'm gonna say bagay. You know what I'm gonna do? What's that? I'm gonna switch the flavor on y'all. Switch, you can switch it up a little bit. Nou va lage yon ti. Elizio, right quick, paske nou konnen gon afè de 28 oktòb k ap pale, 28, 29, konpa mix kizomba. Nou pral Providence, nou pral Hartford. So nou fè w kite Boston, n a pral bay yon ti love. Ou konnen radyo a, l ap selebre 1 an. Radyo, show sa ap selebre 1 an. Ban m di sa vre. Show sa ap selebre 1 an. E pou show a, nou vle, nou tèlman gen fanatik Rhode Island, Connecticut, nou pral bay ti love. So, pwogram k ap fèt lan, 28 n ap Rhode Island, 29 n ap Hartford. Boston, nou pa bliye nou non. But tèlman gen bèl pwogram k ap fèt Boston, nou vle nou pou enjoy li. Epi n ap spread love la nou menm, paske nou vle, ou konn kijan nou vle, nou vle ke lè w tande Konpa Extreme, ou ka al nan nenpòt peyi, w ap tande nou, w ap vibe avè nou. So, nou pral 28 n ap Providence, 29 n ap Hartford. Nou gen bèl pwogram, nou gen Elixio, nou gen Crazy Beats, Be Nice BG, m ap hoste. E si w pa janm wè m host, yon bagay ou pa vle manke. Paske w ap ri, w ap enjoy tèt ou, w ap enjoy tèt ou, w ap love, w ap enjoy tèt ou. E m gen kèk pri ke m ap bay jou sa. So m toujou, si w renmen kado, ou te mèt vini. Yes. My cousin, kouzen mwen salye w, li di, kijan Final Touch ye? Ah, men fanatik mwen an. Ou sonje kiyès? Ah wi, men fanatik mwen an. That's what I like to hear. L ap branche nou kounye a. Di fanatik la, big up tèt li, you know what I'm saying? Bon bagay all the time. She missed you guys, so she sent her love. Oh, thank you, Bobo. Tell her we miss her too. So, n ap fè yon ti switch vibe la, but n ap tounen back, just chanje dat yo, 8 oktòb, New Look, Mosley's Ballroom, 8:30, be there. Ok? Chèche tikè yo vini, October 28th, October 28th, live in Rhode Island. Kizomba meets Konpa. We have Elizio, we have Crazy Beats, Be Nice. Apa se BBKK? Tantric, Oh, Tantric sorry. E BBKK vre. Yeah, mwen se BG, mwen se Be Nice, apre sa mwen Crazy Beats, Elizio. Apre sa, epi n ap gen DJ Mayut ap la, DJ Fresh ap la, DJ Ill Nice. Ill Nice ap la. Man, it's gonna be a loaded night. Annie Love ap host. M ap bay kado. M di nou sa, m ap bay kado. M ap fè nou ri. So vin vibe. 28, nou in Rhode Island, 29th, we're in Hartford. Yes, and then for the Hartford one, de 8è a 9è di swa, nou gen yon gwoup ki rele Kizomba Oh, yeah. Hartford. Wi. That will be giving free Kizomba dance lessons. Ala pou dans pipi a. All right, so depi nou achte tikè nou a la pòt, whatever, no matter where you get your ticket from, whatever, or when show up early from 8 to 9 p.m. Hartford, Kizomba Hartford is gonna be giving free Kizomba dance lessons. Oh, yeah. All right. Annie Love, w ap tou pran leson, right? Wi, fò m konn dans lan, wi. Apre sa, pral montre Crazy Beats danse. Oh, m pral montre tout moun. Yeah, bèl fanm kreyòl, pral montre Crazy Beats danse. Wi, Bondye fè l ap la. Tande di, pa di Crazy Beats, be careful. Wouch, l ap fè jalouzi ankò. Ouh, m travè a sa. M travè. Epi bèl fanm la gen pwoblèm. Relax. So, right about, Antouka, lage track right about now, we're gonna get into this track called Je n'oublierai jamais. Mezanmi, gade yon fransè. Je n'oublierai jamais. Elizio, fò m di nou, Elizio, e pa pòtigè sèlman l pale, li pale fransè tou. Konprann? So, lè l lage fransè l sou nou, don't be surprised, all right? Anyway, keep it locked right here. Bèl fanm, kreyòl, Annie Love. Annie Love. Fine, huh? Ah, fout ou menm. Final Touch. Final Touch is on the mic. Ooh, scat. Gade yon drop. M tou record li. Lage l. Lage l. Y'all did this one right here. Right here. Elizio featuring Priscilla Nicole. Je ne l'oublierai jamais, cette nuit avec toi. Je ne pourrai plus jamais me passer de toi. Yo sexy Lolita, chica chica guapa, menina bonita, ooh la la la, Alicia, kiss the listen, show, listen to my flow, yes I represent, mama chichi chica, magnifica, yes I got the power, grita grita fire, ta mouiller ta culotte, là j'enfile ma capote, à une main j'ai la cote, viens que je te décapote. Je ne l'oublierai jamais, cette nuit avec toi. Je ne pourrai plus jamais me passer de toi. Je ne l'oublierai jamais, que sabe. Yo. Yeah. Originaria. Original de Cabo Verde que está ali para representar. Je n'oublierai jamais cette vie avec toi. Je ne pourrai plus jamais me passer de toi. Je n'oublierai jamais cette nuit dans tes bras. Je ne pourrai plus jamais me passer de toi. Je n'oublierai jamais cette vie avec toi. Je ne pourrai plus jamais me passer de toi. Yeah, man. Oh, oh, m panse Crazy Beats. Non, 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 non. Hey. Yeah. Wouch. Griyad. Ay, dread, ay, dread griyad la. Ba yo griyad la. Wi, ba yo griyad la, bèl fanm. Crazy Beats. Ba yo griyad la. Bèl fanm ap rantre nan freestyle la tou. Ay. Gouyad. Gouyad. Bèl fanm gouyad. Ani gouyad. Gouyad, baby. N ap vibe la. Samdi sa. Wouch. N ap kòmanse, n ap kòmanse. N ap kòmanse samdi. N ap kòmanse samdi. Depi samdi sa n ap kòmanse, pa vre? Wi, depi samdi, all the way into Until the end of the month. To the end of the month. Until the 28th and 29th. Yeah, that's right. Se sa l ye. Gouyad ap tonbe. Degaje nou. Bèl fanm, ou genlè gon gouyad, on gouyad nan bouda w. Gen yon gouyad nan bouda m bezwen lage vre wi. Se pa manti non. Se pa manti non. M just bezwen, m I need the right person to gouyad with. So. Depi yo pa manje pye bwa. Kounye a se trip m ap trip, ok? Vin pale bagay serye, kounye a m ap trip. Ali Love. Ah, bon, kòm, you know, kòm nou k ap gen anpil nèg frè, m tande Bon Sam ap la, m tande Kirby ap la, kiyès, m tande SL ap la, m tande tout nèg frè yo ap la, Maliat, Evi, tout nèg yo frè, tout, yo tout ap la, so fòk mwen jwenn yon gouyad kanmenm. Tande mesye. Fòk mwen jwenn youn kanmenm. Tout nèg yo ap la, tout nèg yo ap la. Except Mitch. M pa tande w di Fano Touch ap la. Fano Touch ap la. Kòm bagay serye non. L ap la, l ap la. L ap la. Ou konnen ti konn pa ti tèt li. Depi Fano Touch la, w ap jwenn gouyad la. Se King, m tande yon King Ali k ap vini. L ap la. Pase, m konnen lè King Ali fini avè w, on ti rès, on ti rès mak ap rete. L ap la. Okipe l. Kote w wè l ap pale la, l ap la. Li pa k ap la paske li toujou sipòte bagay pozitif. That's right. Ah, pozitif, pa pozitif. Ah, m poko konnen. Li ap la, baby. King Ali ap vini. M konnen. Anpran tout medam yo pral tonbe sou li. Gade, ban m di w yon bagay. Lè, pandan Ali ap chante, l ap ba w gouyad la. Bon, bon, men. Ou wè? Ah, You see how it's a win for you, Ali Love. Yes. Mwen menm sa w panse. Ah, yes. Ou wè kijan sa a win pou ou, Tande, medam. Fano Touch la, tande. M la pi rèd. Evi, Evi, rezève yon spa espesyal pou mwen devan stage la. Oh, oh, w ap tounen, tann mwen. Gade, pa tounen gason, nou konn pale, nou di gason. Non, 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 men se, oh, non, non, konn lage fanm yo atè pou, wait a minute, wait a minute. Pou yo monte sou stage la. Wait a minute. M pale nou sa deja. Tout moun jwenn yon fanm, byen danse. M pale nou bagay sa deja. Mesye, be careful. Piga n al gonfle devan stage la tankou yon bann ti, yon bann ti fanm. Ou konprann? Kite medam yo pase devan stage la. Epi nou kanpe dèyè. Fano Touch pase dèyè medam yo. Èske ou konprann mwen? Li pa di menm, li di Fano Touch wi pou pase dèyè medam yo. Ah wi. Non, lòt mesye m pa kè, m pa kè sa n ap fè non, an jere afè pa nou. But kite medam yo pase devan pou Fano Touch pase dèyè. Ou tande? Ou konprann? Epi nou menm, ah, degaje nou. Degaje. Wa degaje w, tankou King lan di. Degaje nou. Ou konprann? Men li papa. So that's what it is, people. October 8th, this Saturday, New Look. Yes. Alright, King Ali in the building, Mosley's Ballroom. Yes. You know what I'm saying? Big up AV, bèl bagay, all the time. Yes, yes, yes. Don't forget, guys, get your tickets early. Get back. I can't say it enough because everybody wants to buy their stuff last Saturday minute. Morning. Saturday morning. Yeah, y'all better take my show. Exactly. That's exactly what it is. Every That's time. what happened. Tickets early, The guys. last time, that's what happened. Li never ap rele Evi pou ticket toujou, Jezi. No. M pap ka fè Get your sa. tickets early. Get them early. Like I said, I have limited Lè kon sa, tickets in di yo al my achte hand. ticket à la porte. Ah, bon. Pou y al peye plis kòb. Pou yo peye plis kòb. E vre. Degaje yo, but E vre. I already stressed, get your Ah, tickets bon, early, guys. Contact me. Facebook, contact Annie Love, even Yeah. Final Touch. They'll get you We'll in contact connect you. with, we'll connect you. That's right. I got tickets, you know, restaurants, Team Gen Moon, AV, we all got tickets. So please, please, please get your tickets early and be there early. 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 Bonè, wi, yo tou. Bonè, wi. Pa vin an reta, non, bonè, wi. Ou pa vin gouyad la, non. Final Touch. Yeah. Wi. Oh, you know, ou konnen chak tan m vin nan radyo a, we always go overtime. We always do. Paske, but you know what? In all due respect, because we got into the conversation about Yes, Haiti and yes. the stuff with Haiti, mwen sa ta pral rive deja. Non, menm lè n pa t gen Ayiti, n t ap toujou pase Paske ou renmen overtime. pale a bèl fanm. E pa fòt mwen, non. M konn sa. N ap vibe, so again, souvan, pwodyab. Gade, ret branche a radyo, nou, pandan n ap di, n ap toujou di, nan mwa oktòb la, n ap toujou di tout moun mèsi ke nou branche radyo a, mèsi ke nou sipòte show sa menm, mèsi ke nou bay love lan back. Mwen pa ka di w jan m kontan, paske menm lè gen moun ki pale mal, gen plis moun ki fè pi byen. That's E right. se sa m focus sou, m pa focus sou lòt la. And the amount of love, the amount of encouragement, the amount of business that's actually, that people who are interested in asking questions and supporting, I think that the radio is blessed, and I'm happy and I'm overwhelmed in a sense with the love. One more thing before I go. Remember, guys, too, that the month of October is breast cancer. Breast awareness. Oh, yeah, Breast that's Cancer right. Awareness Month. Yeah. So for all those who've been touched by someone in your family who has cancer, who has breast cancer, any type of cancer, Yeah. make sure you support, you know, wear your pink, even the guys, wear your pink, Aight. support. I might wear a dash of pink somewhere dash. on Saturday. A dash. A I'm gonna have a little. dash. Èske m ka mete yon ti streak of pink nan cheve? Ou mèt fè sa ou vle, cheri. Bò tèt mwen konsa. Depi yo konnen, y ap konnen, w ap sipòte. Ou te mèt fè sa w vle, but m ap ri w. Ou konnen m pale dirèk, m pa pale dèyè do moun. M pale dirèk avè w. M ap ri w. Ki fè afè m nan? Te mete ti string, yon ti string tou piti, yon ti strip, ti string, nenpòt sa w vle mete nan pink lan, lage l. Bò tèt an m, ciao. Yes, so just make sure you support and, yeah, keep it moving. Yes. But let me, yo, shout out to everybody that's listening. There's a whole bunch of forums that are tuned in. Nice. DJs, m pa ka di nou tout ki tuned in. DJ Newcomers, King, newcomers. King Adonis in New York. Oh, hi, I gotta give shout out to Adonis. King. Hi, chéri doudou, mon cœur, mon amour, mon boubou, mon tout afè, makomè m. E tout afè m li ye. Antouka, big up to them, Team Mania. Team Mania, like, yep. There's so many people that I can shout out that's always listening, that shows love one way or the other. Yeah. Connection. And hold on, let me give a big shout out to BB Connection, who's doing her thing down there. They have a TV show down in Florida, Oh, and nice. They're working on. Yesterday, I had the pleasure to watch them go live, and all the promoters, everybody that had something that has a positive role in the community came together to put something together for this Haiti relief that they're working on. Nice, And I shared it nice. on my page. So big Nice. ups to them that is out there doing their work. Make sure you guys like and share. Sipòte yo tou. So si nou Florida, yo bezwen liv, yo bezwen anpil bagay pou yo ka ede timoun yo, pou yo ka ede moun yo Ayiti. So make sure si ou pa ka rive Boston, pa gen pwoblèm. Nou gen patnè nou Florida k ap travay, sipòte yo, New York, al ede yo. Everywhere, yeah. Okay, so make sure you guys do that. But big, big, big shout out to everybody. Yes. K ap tande, Kirby, anpil, tout, anpil moun k ap tande la, Gina, Patrick, anpil moun k ap tande la, Gina no fakes. Melissa. Ouh, m kon pa, tèlman gen moun m pa ka di non. Anpil moun, moun fè kenken. But, But we gotta shout out the team though. The entire Big up the team. team. We have a team. The whole Hot World Radio team. Y'all know who y'all are, man. Right, man, you know, man. J Rock, Bless, Benny G, moun sa yo, Pwan Peggy. Fire starter. Nou toujou la, toujou, an mwen. Toujou la. An ti manmwe, an mwen, you know what it is. Exactly. Pou tout moun ki pa konnen, menm lè ou tande Annie, ou tande Final Touch, but gen yon ekip moun k ap travay, ki ba nou ide, ki sipòte nou, ki ba nou, ki ede nou nan kèk bagay, e nou pa t ap ka la san sipò yo. Ou konprann? So nou toujou ba yo respè, nou toujou ba yo love lan. Menm lè ou pa wè figi yo, konnen yo la, e nou konnen yo la. Si e pa t pou yo, gen de bagay m pa t ap fè menm menm sou radyo a. M pale verite. Se yo toujou, menm lè m ka fè yon ti dekouraje, se yo toujou rele m di yo, who care, man? Keep going. Keep going, that's right. Yeah. Epi big up tout, big up tout DJ yo tou, you know what I'm saying? Enough respect to all the DJs out there k ap fè bèl bagay deyò a tou, ou konprann mwen? Absolutely. Ou konprann? Malgre lè n ap fè bagay, nou pa evite Final Touch. Nou evite Annie Love, wi. Nou evite Annie Love, nou pa evite Final Touch. Ha, m ap vin pou nou. But big up to all the DJs, man. My youth, man, one of my best. I can't even say, you know, one of my best DJs out there. M ap tann li. Paske gen de moun ki fè bagay espesyal. Yeah. Gen de moun, depi nou ap fè yon bagay, yo toujou la. My youth been there since, from day one. Anytime, nenpòt lè, sure, honey, I'm here. Like, that's one thing. It's okay. Even though my youth sometimes call me last minute pou l mande m yon bagay, like. But you know what? You come through because you know you come through for you. You know what I'm saying? Right. I be like, yo, Touch, where you at? Kote w ye la? And that's something that's not easy, you know. Sa pa yon Desann ba tou depi jwenn mwen. Sa pi mal la, oblije fè l. Non, men, oh, man, Catman. But you know what? That's not something that's very easy But to that's what it find is. in this game. So Yeah, man. definitely SL, I gotta those who give a shout out support. to SL too, paske menm My lè, brother. menm lè li My okipe, brother. That's my brother. Listen, menm lè li okipe, li busy, li toujou fè yon jan pou show you love, Yes. to share SL the always love. If shows he love, though, that's remembers, true. 'cause there's so much going Thing on, going on, he'll yeah. share her like, and I appreciate that because he doesn't have to do it. Yep. And you know what? SL's a real cool dude too. Yeah, I didn't really know him before, but he's a real laid back type of dude, man. No, he's been here. He's been That's my at a couple partner. other spots that we chill at. You know, the little afters and all that. Yeah, Bon that's my bagay, man, boy. all day, yo. So big up SL, Yes, man. definitely. All the other DJs, man. We keep groove, we Super Duke, Busy, Super Busy Duke, Fingers. Busy Fingers. Busy, sa finger ap fè konsa? Yo. Sa m bezwen mande. I gotta big these dudes. Because yo, I gotta give it to them though, because these dudes, even though y ap DJ, what I like about them is, w al nan bal, ou wè yo deyò, y ap pase flyer deyò. Yeah, I love that, yo. You know what I'm saying? Y ap travay, yeah. Y ap travay, Y ap I respect that. Absolutely, you gotta respect that. Mesye, nou mèt kenbe la, m ap vin sou nou. M ap vin sou nou. Listen, Annie, m ap tann nou demen swa, wi. M pa demen swa, vandredi swa. Vandredi swa w ap tann nou? Yeah, m ap tann nou nou te a. Oh, Yeah, I'm waiting for both of you guys La Friday. dan wi, ki bò sa? Oh, Tanbou. Ah, m panse m bliye. Ah, nan Tanbou, ah. Yeah, Friday night, Tanbou. Tanbou la toujou? Oh yeah, Busy's album release. Mitch, hey. I mean, ou tande m di Busy Fingers album release. Busy, big ups to m tande w ap fè bon bagay nan radyo an, nan radyo an mix lan. Mwen nou busy everywhere these days. Sèlman, m swete ke ou ta voye mix lan pou nou ka fè yon ti pase l tou. Don't worry. So, Busy, big ups to you. Wi, I'll come to Tanbou for that. Yeah, definitely. Friday night, guys, come through, come Definitely go out there and support, you know what I'm saying? Busy is dropping his mix, his CD mix, CD out Friday night at Tanbou. No problem. All black affair, so come in your sexiest black outfit. Ooh, mwen toutouni m ap vini. Outfit pa mwen. Can I repeat an outfit? You sure it's black? Si m pa la m chire. Si w pa la w chire vre, wi, paske An palan de mixtape, yo, be on the lookout for DJ Mayud coming out with I was gonna say that too. Mayud came out with his. With a, no, he has, he's actually, ou konnen Mayud ap DJ nan Tantric Night Club la pou Konpa Mix Kizomba. Yeah. Misye ap fè yon special mixtape, Crazy Beats avèk Elizio. Nice. Wan mwen, because, you know, people, you know, wanna get more familiar with the music and stuff like that, and freshen up a little bit. Yeah. So be on the lookout for that. Big up Mayud. Paske yon bagay m ta pral fè, and then he came up with the idea. Stuff we can't do, Big ups. They handle that. Yeah. That's why there's always love. Ide nou pa ka fè, yo fè l. Exactly. So nou toujou gen moun k ap travay avè nou. That's right. Show the DJ some love, guys. Hell Show yeah, them man. some love. Come through. I'm waiting for all of you guys to come through. Epi ban m di nou tou, We're gonna mesye party dam. this weekend. Ban m di nou tou. Peye DJ yo. Peye DJ yo. Stop playing around, yo. Oh, man, peye DJ yo, man. It's a lot of hard work, yo. Peye DJ yo, man. Si se sa, n ap la ankò. But, n ap retounen back ankò sou sa. But, Lage yon ti mizik pou moun yo, epi n ap di our final goodbye. Yeah. Ok, lage yon track. Nou fini final goodbye. Paske di goodbye deja. Paske, bon, lage, yo, fè sa, m just bon mesaj la. Yo, gen request k ap antre la, m di non. Yo di, èske Final Touch ap bay yon mix pou yo anvan y ale. Paske yo tande tout pale mix yo, yo vle konnen si Fire Touch la ban yon ti mix pou yo, pou yo ka fè yon ti vibe, apre sa nou te mèt di bye bye. So, ou te kòmanse ti mix, lage ti, nou konnen fò nou peye ti bil yo, nou peye ti bil yo. Hell yeah. Lage yon ti mix pou yo, epi n ap di bye bye. N ap ba yo 5 minit gouyad, gouyad special. Yes, I like that. So nou tou wrap up la oubyen? We'll be right back. We'll be right back. We'll be right back. Alright. So kenbe la toujou. Bèl fanm kreyòl, Annie Love. Final touch on the mic. Bon, mwen renmen sa. Final touch on the mic. Yeah. E sa l di wi. M gentan damou wi. Final touch on the mic. I can't M gentan damou. M ale. Final touch on the mic. Annie Love. Yo pèdi m. Yo, not limit. October 8th, New Look, it's my time. Mosey Ballroom. Yes. Let's go. Mais c'est évident, New Look a repris sa place. Pour preuve, il vient de mettre Haïti à genoux durant les vacances d'été avec notamment son album flambant neuf, My Time. Now, Boston, it's your time to party, party. Paske sa k pral gen la, enkwayab. New Look CD Release Party, samdi 8 oktòb, anndan Mosley Ballroom. Bay vwazen an nouvèl la, New Look ap debake Boston tou cho. Atansyon ak anpil dousè. Donné, oui, je t'ai donné mon cœur dès le premier jour. Cavalier en dame, c'est convenu. Samedi 8 octobre, direction Mosley Ballroom, 50 Bridge Street, Dedham. Pou n al byen danse New Look, antre 35 dola alavans. Enfòmasyon 781 608 48 98, 617 640 11 61 ou 774 360 31 86. Sponsor offisyèl, Brothers Café Restaurant, Team Jèn Moun, Bèl Fanm Kreyòl et Pétionville Restaurant. Invitation AV. Soirée présentée par Love Production. Crazy beats. Sa se gouyad bèl fanm yo. Crazy beats. Crazy beats. Oh my God! J Beats. Oh my God! It's another one. Oh my God! Bèl zye, bèl bouch, souri anj. Li gon jan l mache fò gason pou pa rele. Oh my God! Lè l pran lari tout fanm jalou, tout nèg pran tiz. Li dekontwole m, li fè m deng, li fè m friz. Oh my God! Fanm sa son misyon enposib. Oh my God! Fanm sa fin fè m tounen on groupi. Oh my God! Gad jan bebe sa lage m nan kouri. Oh my God! La rive fè m bliye egzistans tout fi. Oh my God! Lè l ap mache, san egzajere atè a fann an de. Oh my God! Depi l gade m, tout selil nan kò m yo dezaktive. Oh my God! Lè li pale, se pi bèl melodi ke mwen pa janm tande. Oh my God, oh oh oh, oh oh Bondye, oh my God, oh oh oh, oh my God. It's been a while since I see my girl and I don't know why. we even separated from the start? I tell you that we should never ever be apart. It's been a while, been a while. Baby, come, baby, come. I'm the light, I'm the light. You the one, you the one. Give me permission to just hold your hand, and I will definitely be the man to show you, show you. Se pa pou dat m ap chèche w, cheri. I'm dreaming of you, dreaming of you. Se pa pou dat m ap reve de ou. I wanna know, I wanna know, I wanna know, I wanna know. Identity. Rich. Never thought I'd be singing this sad song. Identity. I was too busy getting my cash on. Never, never, never thought I'd be singing this sad song. Identity. I was too busy getting my cash on. Like a heart with no home. I'm on the road with no directions. No gas and no phone. Thinking of all my insurrections. I never took you serious. I just took it all for granted. Day by day. Never was I curious. Never wonder if you leave or stay. Kenbe m atache. Mwen verite. Broken hearted. Since the love went away. I'm missing you, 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 you. Sneaker Store, verdade store, verdade store, obi kel storia. Obi bem, obi bem, obi bem, yo. E nasce na Cabo Verde, nos terra, terra verde. Bebê é bem Angola, si mãe crê ba embora. Na Luanda, cri, não era fácil tudo dia. Civil, sa ta fazeba guerra. Explosão. Breba ba ba, breba ba ba. Nhos ben pa li, nhos bai pa lá. Mutu tir kura polícia. Ambulância ku polícia, enfermeiro ku milícia. A guerra, guerra, tudo alguém kre mata. Ku esperança ku ba na França. Nu dexa di pa trás, nos família mata lembrança. Melodia, alegria, melodia, nostalgia, melodia, alegria, melodia, nostalgia, melodia, alegria, melodia, nostalgia, melodia, alegria, melodia, nostalgia. He perdido el balance por tu amor. En tus manos yo caí. Tienes control sobre mí. Tu cuerpo es la cárcel y yo un prisionero. Y jamás quiero salir, condenado y soy feliz. Try to keep my balance, but I still fall. But how'd I fall so hard? Right into your arms, I swear. Right inside you, baby, and it's so wrong. Love without a cause leaves me trapped inside. Quiero ser tuyo enterito, pero tengo miedo. Prométeme que no me vas a dejar sin tu amor. I give you my heart, baby, you gotta promise. You gotta promise. Promise you hold me, touch me, love me, way back forever. Du, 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 du. Du, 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 du. Crazy Beats pa fonksyone san kleren. Crazy Beats pa fonksyone san kleren. Yo di Prince Bobby pa fonksyone san tafya. Prince Bobby pa fonksyone san kleren. Alò se mizik di pa fonksyone san tafya. Pa fonksyone san kleren. Medam yo cheri, kenbe tafya nan men. Mwen bezwen kleren nan sistèm mwen. Ak yon ti beat pou m ka danse. M anvi manyen w cheri an mwen. Pou m ka mennen w ale lakay an mwen. Mwen bezwen kleren nan sistèm mwen, sistèm mwen. Ak yon ti beat pou m ka danse. Pou m ka mennen w ale lakay an mwen. Gen asosi nan men, kite mi vibe. Gen son de fanm nan men, kite mi vibe. Foubi moun mwen nan men, kite mi vibe. Cheri, baby, vibe. Gen Hennessy nan men, kite mi vibe. ti beat pou m ka danse, pou m ka mennen w ale lakay an mwen. Mwen bezwen kleren nan sistèm mwen, ak yon ti beat pou m ka danse. M anvi manyen w cheri an mwen, pou m ka mennen w ale lakay an mwen. Jèt orijinal. E pa prete a non. Ou sispèk. Yo toto lòs mwen. Plezi, yon lòt bagay. Mwen anba yo. Jean-Michel. Jezi Beat. Yeah, n ap vibe aswè a la. Final Touch, Annie Love, bèl fanm kreyòl nan building nan. Bèl fanm kreyòl. N ap vibe aswè a la. M toujou vibe avèk nou and when I come here I always have a good time. Depi pa, depi bèl fanm parèt nan building nan, se yon afè de vibe all night. Toujou, m toujou sou vibe mwen menm. Vibe all night, fè Final Touch fè jalouzi. Ou konprann? Pa gen jalouzi la. Fò de pale de gouyad. Ou konnen se fanm ou ye, cheri. Pa fè sa. Ou dè pale toujou, ou dè pale toujou. Pale toujou, ou dè pale toujou. Anyway, man, we about to wrap things up around here. Yes, yes, it's 11. Annie Love gen pou l al fè devwa, pou l al dòmi la. Annie Love se yon ti moun ki travay di. Fè devwa, tout bagay m gen pou m fè jodi a. Ah wi, anpil bagay wi. Wi, m gen pou m bwè ti dlo. Devwa, devwa lakay yo. So, Nou pa konn sa m ap di, Ladies, any last words? Again, don't forget everybody, Samdi, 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 m ap ret tann tout moun. Mosley's on the Charles in Dedham. Nu Look will be in the building. Building. Please come early, get your tickets early, contact me for tickets, and we're gonna vibe. We're gonna have a great, great time. You know, come support Busy Friday night, Tambu. Yes. $15 to get in all night. Busy All black affair. All black affair. Sa Fingers ap fè, m pa kwè se All black affair. Yes, yes, yes. Give a couple of shout outs to my peeps that are listening to me. Dante. Dante. Big up Dante. Big up Dante. My cousin, Evans, who's listening to me right now. What's up, Evans? M pa di w ka site non l konsa, non. Evans. Gen bif wi la. Listen, se kounye a m ap fè jalouzi. Ou pa ka site non l konsa. Evans chéri doudou mon cœur. Gen bif wi. Gen bif nan Konpa Extreme wi la. M swete ke ou ta ret branche avè nou. Menm lè bèl fanm pa la. He's smiling from ear to ear right now. Menm lè bèl fanm pa la, konnen depi m la, m ap toujou bay love la pou ou. Tande, ou tande Evans, ou tande? So Evans, chéri doudou mon cœur. Ou tande? Wouch, mezanmi. Gade on love, mezanmi. Yeah. But you know, and to my peoples, you know, AV, Maniac, everybody that's listening, the YNF, the whole YNF Young and Fresh team, DJ SL, Busy, Lumi, My Youth, all of them. Everybody that's listening, Kirby, Bum Sam, everybody that's listening, thanks for tuning in. And I'm waiting for all of you guys this weekend. We're gonna turn up, turn up. And don't forget, Konpa Extreme, the 28th and the 29th in Hartford, Connecticut, and in Providence, right? Rhode Island. So we're gonna, it's Konpa, you don't want me to say verses, and so it's Konpa meets Kazumba. Yes. Okay. Yes. Konpa is gonna Yes. Hey, konnen se freestyle nou pral lage. Konpa is going to introduce themselves to Kazumba. That's what we're gonna do. We're gonna introduce. Konpa di Kizomba, men mwen. Mwen, mwen la. Take me as I am. Take me as I am, baby. Crazy Beats. Alright, big up Crazy Beats, man. Crazy Beats, Crazy Beats. Sou Snapchat mwen, mwen l ap suiv mwen. Crazy Beats, mwen gon bagay pou ou tou. Ann nou ale, ann nou ale. Suiv mwen toujou. Anything done. Annie Love, Annie Love gen kèk sekrè nan men la. Li gen sekrè vre, wi. Anything. On lè sekrè sa ap sòti. Li genlè pa sòti sou stage la. M ap di kite m vibe. Dante, Dante, bon bay mesaj pou Dante sispann file fanm moun yo. Bon ti Dante m ap jwe. Dante, ou konnen ou tande sa. Dante, m renmen slogan sa. Dante, sispann file fanm moun yo. Dante, yo pale, yo di non, ou di wi. L ap vin dèyè, wi. L ap vin dèyè, wi, for real. All right. Oh, man. Mr. Yeah. Final Y'all see what I gotta go through? Mic. Yeah. You got any last shout outs? DJ Final Touch on the mic. Yeah. I got, okay, got it. Don't worry. Big, big, big shout out to everybody that's, like I said, tune in. Tout fòm yo. M p ap ka site tout non yo, but nou konnen DJ Ecstasy, Curvy Sanders, anpil moun k ap tande nou. Melissa, tèlman, anpil moun, Chukito, afè pa m, anpil moun k ap tande, k ap branche, big ups to them for always showing love, and depi m rele m di, yo, èske ou ka fè san pwoblèm yo fè. So big ups to them. Yeah. And that's pretty much about it, you know what I mean? So let me tell you, we're gonna celebrate the show this year, and then in January we'll be celebrating the radio with a bigger anniversary, I hope so. Stay tuned. Hopefully. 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 That's why I said I hope. Ou pa tande m di I hope there. So hope, wi. Nou gen hope. Nou gen espwa. But yeah, man, so big up everybody tuned in, man. Ou konprann mwen, we appreciate y'all all the time. Sitou pou sa k toujou branche yo, ou konprann? Yes. Bèl fanm, we like to thank you for coming out here to Thank you for hang out always with us. Having me. I Always a appreciate pleasure. it. Yes. We always have a good time when Bèl Fanm comes through, man. Absolutely. We always turn up. Nou pa janm fini alè, non? Non, nou pa janm fini alè. Pa janm ka fini alè. Hey, lè li mal dòmi, m pa ka al dòmi. Sa gen bèl fanm la, hein? M pa okipe paske m konn jwenn ti mesaj, ting, 3 zè di maten. M di, gade yon tenten. Non, ebyen, ou konnen. L ap travay. But, Final touch is on the mic. Men tenten. Wi, di sa ankò, di sa ankò, one more time. Final touch is on the mic. Oh, oh, m di Evans, are you on the mic, Evans? Eni, m di w konsa, w ap fè m fè jalouzi. Ou di non, m oblije pran. Eni, m di w non, ou di Ou wi. di non, wi, Evans. Bon, medam, medam, Evans, I got a mic, m gon mic medam, m met nan bouch ou. Sispann, medam, sispann fè jalouzi, sispann fè jalouzi. Eni se, listen, Eni se afè pa m li ye. Pa gen, E li konnen se jwe m ap pa gen, Don't worry. Pa gen But I do wanna goumen. know, paske m salye, m bezwen konn kiyès Evans ye. Pa gen goumen nan Extreme nan, medam. Yes, absolutely. Medam, pa gen goumen nan Extreme nan. Take it easy. Gade, kote, Menm si ou pa wè m avèk moun, m gen zanmi, wi. M konnen ou M gen moun ki renmen m, wi. M konnen anpil. M gen anpil moun, m pa konnen si m gen anpil moun ki renmen m. Bon, m konnen m gen moun deyò ki renmen m. Ou gen moun ki renmen w, bèl fanm, nou konn sa. Final touch is one. Wow. Li renmen ki jan m di non an, wi. Ah wi. Dè di l ankò. Wi, sa trip, m ap trip. Eh, tande. M gen pou m al dòmi, tande, medam. Ok, let's go. Mwen wet la, n ap goumen, n ap goumen antre nou la. Nou pa menm mete m nan mix la menm. Good night. Ay, wi, chita n ap vibe, nou bliye l. Bon, mwen. Nou toujou fè, se konsa li ye lè m vini. Se konsa li ye. Anyway. All right. Thank you everybody for tuning in. Don't forget every Tuesday night, 8 to 10 p.m. right here, Hot World Radio, Konpa Extreme. Nou pa konn kiyès k ap la. Bèl fanm, big up chest, chéri. All the time. Saturday, October 8th. New look, don't forget. M ap tann nou, Evans, èske ou ka vin ban m yon dans, silvouplè? Mèsi. Si m pa mennen Evans nan bal sa pou Andy, l ap tou touye m. L ap touye w. L ap touye m. M just bezwen yon dans epi m fini. Ok. That's it. Gwo goumen. M pa kwè l ap dakò. Paske si m pran, m p ap ba l back. Evans ou antrave. Let's go, we out of here. Nou pèdi ni Evans, ni Annie Love that. We are out of here. Let's see, bye, bye, we out of here. Bye bye, bye bye. Love you guys. Bye. Epi Crazy, wè ti pitit sa? M santi l anvi bwè toujou. It's all on me. You ain't gotta be afraid, baby. Drink whatever you want. Please give me more. I got you, baby. Ou mèt bwè pou sou. You can be drinking Hennessy. You can be drinking Grey Goose. Courvoisier, baby. Epi. cheri, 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 cheri. Mete yon men sou tèt ou, yon men sou dèyè w. Desann anba lage yayat la manman. Ou ka vire l, ou ka tounen, ou ka balanse. Tonight you have the right to be bad. Asikipidim dim dim dou. Mezanmi gad yon fanm k ap brase l. Asikipidim diw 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 diw. Ti pitit la brase l, k ap brase l. If you wanna bad, you gotta get your Hennessy. If you like to bad, you gotta get your baba. If you wanna dance, you gotta get your baba. Si mi ka frape. Lè fanm mwen sou kote m se konsa mwen pa panike. Tout tèt afè mwen nan mi konsa m ap galope. Mwen di tout moun ki nan klèb la, mwen di se nou y ape gade. Nan klèb la. Nan klèb la. Nan klèb la. Nan klèb la. Gen asosi nan men m, kite m vibe. Gen zo desann nan men m, kite m vibe. Foubi moun mwen nan men m, kite m vibe. Cheri, vibe, baby, vibe. Gen Hennessy nan men m, kite m vibe. Grey Goose mwen nan men m, kite m vibe. Gen siwòk mwen nan men m, kite m vibe. Cheri, vibe, vibe, baby. Mwen bezwen kleren nan sistèm mwen, sistèm mwen. Ak yon ti beat pou m ka danse, pou m ka mennen w ale lakay an mwen. Mwen bezwen kleren nan sistèm mwen. Ak yon ti beat pou m ka danse. M anvi manyen w cheri an mwen, pou m ka mennen w ale lakay an mwen. Crazy, the original. Crazy beats. E pa prete a non. Ou sispèk. Touche dous. Bay konpa. Alo Stevie. Why, oh why? Crazy beats. Why, oh why? Haïti chérie, original. Oh why? Kechemi Paris. Why, oh why? Kite m vibe. Kite m vibe. Original. Kite m vibe. Boston, Canada, what time is it? Mais c'est évident, New Look a repris sa place. Pour preuve, il vient de mettre Haïti à genoux durant les vacances d'été avec notamment son album flambant neuf, My Time. Now, Boston, it's your time to party, party. Paske sa k pral gen la, incroyable! New Look CD Release Party, samedi 8 octobre, anndan Mosley Ballroom. Bay vwazen an nouvèl la, New Look ap debake Boston tou cho. Atansyon, ak anpil dousè. Donné, oui, je t'ai donné mon cœur dès le premier jour. Cavalier en dame, c'est convenu. Samedi 8 octobre, direction Mosley Ballroom, 50 Bridge Street, Dedham. Pou n al byen danse New Look, antre 35 dola alavans. Enfòmasyon 781 608 48 98, 617 640 11 61 ou 774 360 31 86. Sponsor officiel, Brothers Café Restaurant, Team Jeune Moun, Belle Femme Créole et Pétionville Restaurant.